Si w t ap ekri yon moun yon mesaj sou WhatsApp epi ou fè yon erè, ebyen nan videyo jodi a m pral montre w kòman pou kapab modifye mesaj la. Si se premye fwa w dekouvri chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl Rovenson 509 la pou w pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou WhatsApp. Pa bliye si w potko update WhatsApp ou a, update WhatsApp ou a pou w kapab fè sa pi fasil. Ok, lè nou rive la, n ap klike sou mesaj la. Mesaj ke nou fè erè ladan an. Pa egzanp, mwen t ap ekri moun sa sa k gen la epi mwen ekri sa k gen le, kounye a mwen ta renmen modifye l. Lè fini, lè m rive la, mwen klike sou 3 ti pwen sa yo la. Lè m rive la, mwen klike sou modifye. Lè m rive la, m modifye mesaj la. Epi lè fini, mwen anvwaye l. Otomatikman, zanmi m, tout bagay gentan fèt. Pa bliye, zanmi m, si mesaj la depase yon nonb de minit, ou p ap kapab modifye l, zanmi m. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Tchaw, tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo. Gang, gang.